Antre Ayiti depi an janvye, m te vin fè paspò m menm. M te vin fè paspò m menm. M pa depòte ni m pa antre pou kanal la menm. Pale yon ti jan pi fò. M di w m pa depòte ni m pa antre pou kanal la. Depi an janvye m antre Ayiti, m te vin fè paspò m, paske m te antre sinon. Oh, kounye a ou menm ou tou bloke Ayiti, ou pa ka tounen ankò? M pa ka tounen ankò non, m p ap tounen ankò, rasta w konn sa m di w la menm. E non w ap kriye, Marius? Paske m pa alèz pou m sòti, m ap viv mal menm. Ou santi w ap viv mal? Men kisa w swete? Piske ou santi w ap viv mal, ou gen plis, ou gen nenpòt apeprè nenpòt 2 oubyen 3 mwa sou kanal la, e ou met may ou pou viv. Di nou non, kisa w bezwen nan moman la? Kisa w plis gen bezwen nan moman la, piske ou di w ap viv mal? M pa ba w manti a sa menm. Yo, sa m bezwen, m bezwen pou m alèz, sa m gen bagay menm, pou tounen anplis sa k pi enterese menm, m bezwen, m vle kite peyi Dayiti menm. Ou vle kite peyi a? Wi, paske m pa t ap viv an Ayiti menm. E fanmi w, fanmi w, manman w, frè w, sè w, moun sa yo, ou pa gen nouvèl yo? M twò pale avè yo menm. Rezon k fè m bezwen kite peyi Dayiti, peyi Dayiti pa gen ankadreman sa menm, sa m di w menm. E pa menm pa renmen peyi a pa gen ankadreman menm. Menm lè Dominiken, menm lè Sendomeng, Sendomeng pa ba nou respè. Menm lè Dominiken yo pa ba nou respè, men Sendomeng nou t ap viv, fò konnen Sendomeng menm gen sekirite, Ayiti pa gen sekirite. Dezyèmman, peyi Sendomeng avèk peyi Dayiti pa menm, paske anlè a gen ankadreman, menm lè m p ap tounen ladan l ankò, paske nou t ap okipe peyi sa a, jodi a la, pandan n ap fè kanal la la, ou konprann yo pa vle wè nou, tout Ayisyen ki lòt bò a yo touye yo, mete yo nan prizon poutèt kanal la. Depi w di konsa, depi w Sendomeng ou di konsa, fè kanal, yo mete w nan prizon oubyen yo touye w. Ou konprann sa m di w la? Sa di ou menm ou pa chwazi tounen Sendomeng ankò? Non. Ou te gentan fè paspò a? Wi. Paspò nan men w, ou vle just kite peyi a al yon lòt peyi? Wi, paspò a nan men m sa menm. Lè m bezwen yon vòl Nikaragwa tounen Sendomeng m anpil tounen. Nan Sendomeng non, sa k fè pou jodi a la ou menm, e dlo ap koule nan zye w, ou panse li ta enpòtan pou w ta viv pi mye ke jan w ap viv la? Alèz menn, paske jan m chita la patnè menn, m santi m gen fòs o non de Jezi, antanke yon atis ki pèdi yon vòl.